Se yon istwa ki vrèman lamantab. Li pase an Repiblik Dominikèn. Dam sa w ap gade la a se vant mare. Li pèdi 2 timoun anba kout manchèt nan men dominiken sa ke w ap gade nan foto a la. Apre mari l te fin nan yon diskisyon ansanm avèk mesye a epi li te deside vide manchèt sou mari a, chans pou mari a li soti an vi, men li pran 3 kout manchèt, li blese. E li gen yon twazyèm timoun ke mesye a t ap tante tiye, men ki gentan sove. Koulye a la li twouve l lopital, li ap pran swen nan moman yo la. Se yon istwa ki vrèman lamantab. Rete nan videyo sa, nou pral eksplike w se kijan sa fè rive. Jèn gason sa w ap gade nan foto a la, li rele Enprevil, li genyen sèlman 30 lane e li genyen 3 timoun. Se 3 timoun sa yo ke nou t ap pale w nan kòmansman videyo a. Apre dominiken sa fin rantre lakay li pou ke l kapab agrese madanm li, lè misye ta va vle revandike oubyen pote plent, dominiken an, li deside pou ke l kapab pase raj li sou misye ansanm avèk manchèt li. Chans pou misye, li soti an vi, men timoun yo, misye kouri l al lakay li, li vide manchèt sou timoun yo, 2 nan timoun yo pèdi lavi yo, e yon twazyèm blese pou le moman la li lopital, se bon pye madanm lan ki te sove l, ki fè ke li menm tou li pa pase a lenfinitif. Ou kapab wè kijan nan videyo a, madanm lan santi li ozabwa, paske li pèdi 2 timoun nan yon bat je pandan mari l te nan diskisyon ansanm avèk dominiken an. Anpil moun ki twouve yo nan zòn kote sa pase a, yo te twouve se yon bagay ki pa nòmal pou ke w kapab deside detwi lavi timoun yo konsa, ebyen yo te kòmanse mande jistis. Lapolis an Repiblik Dominikèn mete lapat sou misye, yo gentan pwononse santans misye. Nan videyo sa nou pral eksplike w se kisa ki pwononse kòm santans misye. Avan nou ale pi lwen nan videyo sa, n ap mande w pou ke w kapab kite yon like nan videyo a pou ke w kapab ankouraje travay nou an. Pataje l ansanm avèk yon zanmi, kite yon kòmantè pou ke nou kapab konnen kisa ke w panse. Pa gen kote nan mond sa ke Ayisyen kapab santi li alèz. Li an Ayiti, bandi kapab fini ansanm avè l a nenpòt ki minit. Anndan kay yo menm yo pa epanye, nenpòt grenn bal mawon kapab pase l pran l. Yo ap mache nan lari yo tou pè an Ayiti akoz kidnapin. E lè yo rive nan peyi etranje, diskisyon ansanm avèk lòt moun nan peyi etranje anpil fwa retire lavi yo. Lè se pa imigrasyon, kouri ap kouri pou imigrasyon, se nan diskisyon yo ye ansanm avèk lòt nasyon. Se depòtasyon, se tout tan nasyon pa nou gen yon pwoblèm pou l ap kouri. Se kisa nasyon sa te fè l ap kriye? Jèn gason sa w ap gade la, tout moun nan zòn kote l rete konnen l sou non Enprevil. Nou pa ka jistifye si se menm non sa ki gen nan ak de nesans li, men se non sa ke tout jounal an Repiblik Dominikèn releye. Li rele Enprevil, li genyen 30 lane, li t ap travay menm kote ansanm avèk dominiken sa ki rele José Jiménez Sánchez. Dominiken sa ki genyen 50 lane, ki te tante agrese madanm misye seksyèlman e misye te santi li vrèman deranje. Lè dominiken an konn sa, li te apwoche misye pou l mande l pou ke l pa kite patwon kote y ap travay la okouran de sa, men misye ki te twouve sa li se yon mank de respè. Fòk toutfwa li ta deside mete patwon travay la okouran. E se nan moman sa ke l te deside pou ke l kapab mete patwon an okouran de sa ki te pase an, e la dominiken an te enève. Apre l fin konnen ke l mete patwon an okouran de sa, li deside leve pandan l ap travay pou l vide manchèt sou misye. Li te gentan bay misye 3 kout manchèt, men misye soti an vi. E sa w tande a, li kouri, li plonje lakay misye, tout sa l jwenn, li vide manchèt sou yo. Madanm misye, se bon pye l ki sove l, 2 timoun gentan mouri anba kout manchèt, anba men dominiken an. Nan 2 timoun sa yo, li gen youn ki genyen 3 lane, li gen youn ki gen 11 mwa sèlman, e li gen yon twazyèm nan timoun yo ki twouve l lopital nan moman yo la ki pa gentan mouri. Sa vle di genyen 2 moun ki mouri, 2 moun ki blese. 2 timoun ki mouri, ansanm avèk papa a ki blese, ansanm avèk yon lòt nan timoun yo. Manman an, li te gentan sove, se sa ki fè ou kapab wè li an vi nan moman yo la. Ou kapab jwenn li genyen kèk jounal an Repiblik Dominikèn ki pibliye ke misye te genyen 2 pitit. 2 pitit, wi li pwobab pou genyen 2 pitit, men si l genyen 2 pitit, fòk ke yo ta di li gen yon lòt moun ki t ap viv ansanm avèk li nan kay la, paske li gen 2 moun ki blese e li gen yon lòt ki lopital. Sila ki lopital la vin fè 3. Si tout fwa li ta va pa pitit li, li te gen yon lòt timoun ki t ap viv ansanm avèk yo nan kay la. E manman an, malgre li pa pale espanyòl byen, ki se yon bagay ki mete nou nan plis konfizyon, lè yo poze l kesyon, li di jiska 4 pitit. ¿Cuántos niños fue que él? Yo cuatro niños, tres muri. Él lo cortó los cuatro y se murió en tres. ¿De qué edad, mi amor? ¿De qué edad? No, al hospital. ¿De qué edad? ¿De qué edad? Lè yo t ap tante mande l plis eksplikasyon pou eksplike èske se 4 moun l ap di ki viktim oubyen se 4 pitit an reyalite ki te nan kay la, li pa ka eksplike byen paske se dominiken ki t ap poze l kesyon an. Men sa ke nou kapab konfime, se 4 moun ki viktim. Mari a viktim plis 3 timoun. 3 timoun nan, genyen 2 ladann ki mouri, li gen youn ki blese li lopital, plis mari a ki blese, fè 4. Men manman an pa gen anyen ki te rive l, ou kapab wè nan videyo a kijan l ap lamante pou timoun yo ki pèdi lavi yo. Dominiken sa ki fè zak kriyèl sa, pou le moman la li twouve l anba men lajistis, li anba men lapolis, li gentan gen santans ki pwononse pou li. Non dominiken sa li se Jose Jimenez Sanchez, li genyen 50 ane, ki fè zak kriyèl sa kote li nan diskisyon ansanm avèk Imprevil ki se yon ayisyen, ebyen Imprevil chape anba men l pandan l t ap fè tantativ pou ke l kapab tiye l, epi li kouri l al lakay misye paske li konnen misye se menm kote yo rete, nan menm zòn yo rete, y ap travay menm kote, li pase raj la sou timoun yo. Ebyen lapolis te mete men sou li apre tout moun ki te nan zòn nan di non sa pa dwe pase, Dominiken tankou Ayisyen ki te nan zòn nan t ap mande jistis pou sa k pase a, lapolis mete men sou Jose. Pou le moman la, misye gen pèn ki gentan pwononse pou li, ki se 15 an prizon. Lè l fin tiye 2 timoun, èske se 7 an edmi pou chak timoun ke l tiye yo? Yon moun konsa, lajistis an Repiblik Dominikèn ta dwe fè l pase tout vi l nan prizon. Se sa anpil moun fè kòm sijesyon, men kòm nou konnen reyalite an Ayiti, anpil fwa bandi, anpil fwa menm lapolis rive detwi lavi anpil. Lajistis an Ayiti, se gade yo konn ap gade nou nan zye. Si Repiblik Dominikèn li menm li fè yon je won je, li bay moun yo jistis pou moun ki tiye 2 timoun, ebyen la li kapab gen yon satisfaksyon tou piti, menm ke nou konnen se lavi moun nan ki enpòtan, se pa mouri a ki enpòtan. Men moun yo, yo kapab santi enpe yo soulaje, yo pa rete enpini. Moun ki fè zak sa a, li pa rete enpini, li gen yon sanksyon ki pran kont li. Li gen 15 an li pral pase yon kote pou ke l pa wè solèy menm jan ansanm avè tout moun. Ayisyen an pa gen okenn kote li alèz. Li nan peyi l, li pa alèz. Li nan peyi lòt moun, li ap kouri ris ankò, se epe Damoklès ki pandye sou tèt li, li pa konnen kilè yon bagay ap pase. Kisa anpil moun ap di? Si l te nan peyi l, sa te ka pa rive. Wi, sa te ka pa rive, men lòt bagay te ka rive lè nou konnen jan Ayiti pa genyen moun ki alabri. Se si bandi vle, anpil moun konn ap di anpil fwa, tèlman yo konnen bandi ki fè lalwa, lajistis, lapolis, menm moun sa yo se yo ki ap soutni yo an Ayiti. Sa vle di li te ka gen lòt bagay ki pase. Se peyi nou pou nou te kapab ranje avan, epi pou pèp la kapab gen yon lanmou pou bout tè sa ki rele Ayiti a. Tout tan Ayisyen pa gen yon lanmou pou Ayiti, yo pap janm vle rete ladann, e kiyès ki pral ba yo anvi pou ke yo kapab rete ladann? Se moun ki gen tèt leta nan men yo a. Se moun sa yo ki pou fè yon bagay pou yon moun kapab genyen nostalji lè l kite peyi l pou l gen anvi tounen, anvi vin gade fanmi, zanmi ke l te genyen nan anfans li. Men pou le moman, Ayiti jan l ye la, lè yon moun tounen, li pa genyen pyès anvi pou ke l kapab retounen ladann. Ayisyen an mèt konnen li pral nan yon peyi, tounen l pap ka fasil, li ap prale kanmenm paske li gentan konnen se pa yon kote l ap anvi tounen fasil. Se leta ki pou pran desizyon pou ke l kapab fè moun sa yo anvi viv nan peyi yo. Si misye te nan peyi l, li te kapab toujou gen yon bagay ki rive, men pou tout kantite moun sa yo te viktim alafwa, li t ap difisil. An Ayiti, anpil fwa, bagay yo pase, bandi yo, yo kriyèl. Men, si se pa yon diskisyon antre gang ak gang pou l ta deside detwi yon fanmiy, yon moun ka ap pase, sèl ou menm blese, yon moun ka ap pase, yon grenn nan yo pran bal, men pou tout yon fanmiy ta va detwi ansanm konsa, si se te an Ayiti misye te ye, wi, an reyalite, li gen anpil moun mal rive yo an Ayiti, si se pa nan yon diskisyon misye te ye ansanm avèk yon moun pou l te deside pou ke l kapab fè menm zak sa a, li gen posiblite pou timoun sa yo jiskaprezan yo t ap viv ansanm avè fanmiy yo la. N ap toujou raple w pou ke w kapab sonje abòne pou w pa rate yonn nan videyo nou yo. Kite yon kòmantè pou ke w kapab di nou kisa ke w panse de sa k pase a. Pataje l ansanm avèk yon zanmi li menm tou pou ke l kapab dekouvri enfòmasyon sa a. A tout suit.